Kòman nou ye? Depi nou wè vizaj sa, nou konnen se Varda Love ki antre lakay nou pou koze HMI. E semèn sa, nou pral pale kòm dabitid de sa ki pase k ap fè aktyalite. E aktyalite semèn sa, li pa lòt ke Ariana, jèn demwazèl sa de 19 an ki deplase, k ale reprezante Ayiti. E gen anpil deba k ap fèt, e men sa k enpòtan, 99 pousan popilasyon an, daprè mwen menm, ap sipòte Ariana. Ce qui est logique, paske depi on jèn, oubyen pe enpòt moun nan, depi se Ayiti w al reprezante, depi se drapo a w al fè briye, Ayisyen sipoze 100 pousan, 100 pousan a fon dèyè w. Donk, menm si gen moun ki di ke, kisa Ariana al reprezante la, kòman l al reprezante Ayiti, et cetera, ce genre de choses. Men depi se drapo Ayiti k al leve on lòt kote, sou nenpòt fòm nan, fòk nou sipòte moun sa. Donk, House of Challenge se on konkou ki ap fèt avèk, an di peyi afriken, anpil peyi afriken, se jis pou valorize peyi yo, afriken yo. Donk, se sa konsèp lan ye. Men pa kont, yo envite yon peyi chak ane, e ane sa, yo envite Ayiti. Donk, gen anpil peyi afriken k ap patisipe ane sa. Nou gen Côte d'Ivoire, nou gen Cameroun, nou gen Togo, nou genyen Niger, nou gen Nigeria, nou genyen Guinée, nou genyen Togo. Donk, pour ne citer que cela. Donk, Ariana li menm vini e li kòmanse, Ayisyen yo fè, alò, fè Ariana bèl, paske Ariana reprezante valableman nan tout sa Ariana ap fè, nou wè Ayisyen yo, menm si nou poko antre nan konkou lan, paske konkou lan se demen 28 l ap kòmanse, menm si nou poko antre nan konkou lan a 100 pousan, men Ayisyen yo, yo gentan montre, yo gentan bay le ton. Donk, se bravo a felisite. E nou konnen tout bagay k ap fèt, se pa tout moun k ap janm dakò, e ap toujou gen de moun ki pa pataje ide a, ki pa pataje konsèp la, ok. Men pa kont, sa k enpòtan, tout Ayisyen, 99 Ayisyen, pousan Ayisyen, jan m sot di l lan, a fon dèyè Ariana. E se bravo, bravo pou sa, bravo, vrèman bravo pou sa. E Ariana, vrèman nou espere ke Ariana pote twofe a. Men, sèl sa m ka di, mwen konnen dès qu'il s'agit de peyi, nou menm Ayisyen, nou a fon. Yo antre anba live afriken yo, y al joure, yo vrèman ap fè kòmsi de videyo pou, paske si se afriken yo k ap fè de mèm, byen si, paske se lè de kote, fò n ekilibre bagay la, paske mwen wè tou dè Afriken k ap fè de videyo vrèman ki, m ta di, ki un petit peu fort le café. Men nou menm, ann rete seren, ann rete seren paske se Ariana al reprezante nou, ann nou pa ale nan deriv la. Donk se Afriken, se frè afriken, se si ke drapo n ap goumen pou drapo n, n ap flote drapo n, paske se on boufe doksijèn, chak ti bagay sa yo, yo gen dwa parèt piti, men pou jan peyi nou ye an, pou jan kòmsi nou anvi viv, pou jan ke peyi nou, kòmsi gen de bagay ke nou pa ka jwenn nan peyi nou, a chak fwa drapo n al flote on lòt kote, nou twouve ke se on gwo bagay, on gwo boufe doksijèn. Donk pou di ke Ayisyen, nou la, nou vivan, nou la toujou e ke nou vle viv. Donk, n ap swiv konpetisyon de trè, trè, trè pwen, de trè, trè prè. Donk, Ariana li menm, m panse li p ap fè nou wont e n ap swiv de prè vrèman sa k ap pase. Men nou menm Ayisyen, ann met yon ti dlo nan diven an, ou konprann, pou nou pa twò parèt, ou konprann, twò anlè, twò chofe, chofe. N ap chofe, se si, men ann evite deriv la. Donk, se sa ke mwen t ap di. E si mwen di semèn sa, renmen, pa gen foli renmen. Bedjine soti e mizik li, e Bedjine te anonse ke l ap soti, e egzakteman li soti. Now, èske sa ke staff Bedjine oubyen Bedjine t ap espere de mizik lan, èske yo jwenn li? De rapidite, pa egzanp, m ap gade sou TikTok, hein, òdinèman, depi yon mizik soti, nou konnen TikTok la gade, moun yo ap fè challenge, e y ap pataje mizik lan, e ann pa bay tèt nou manti, bif ki toujou genyen ant medam yo, ann pale Bedjine, Anie Alerte, menm si Bedjine pa janm reponn, men pa kont, E ou konnen, fanatik yo menm, yo ta pral fè anpil challenge, youn ta pral target lòt, youn ta pral pale, men malerezman mwen pa wè sa. E paske sa yo toujou bèl, depi l pa ale a l'excès, toujou bèl pou mizik lan. Li toujou bèl pou, m ta di, pou fè ti va et vient, e bay, pou fè ti griyen dan nan etchèmay la. Men malerezman, nou pa wè sa, m pa konnen si se paske semèn sa, ann pa bay tèt nou manti, tout moun ap pale de yon sèl moun, de Ariana. Tout fokis lan ale sou Ariana. Now, èske staff Bedjine nan pa twouve ke l nesesè pou yo te chanje dat sòti mizik lan? Paske semèn sa yo, fokis lan pa lòt kote, se sou Ariana. E m panse se youn nan rezon ki koz ke mizik lan pa ale osi rapid jan pou l ta ale an. Men pa kont, ann pran fanatik yo, koze fanatik yo, ok? Paske gen moun k al gade mizik lan, y al gade l jis pa kiryozite. Men tou gen moun se fanatik, fanatik de san, fanatik dan lam ke yo ye. Sa vle di Bedjine Kadilak p ap sòti yon pwojè pou yo pa al gade l sou nenpòt pretèks la. Men jan m di an, jan kòmsi m konnen fokis lan t ap sou mizik lan, li pa konsa. Li pa konsa. Donk, aski a trè a melodi, tèks, bon, tèks lan, se prèske menm stil tèks ke, kòm dabitid, ki te sou albòm Bedjine Kadilak la, kòmsi se menm stil de tèks la. Se pa yon tèks ki gen yon gwo, m ta di yon gwo pwezi ladan. Li gen kèlke ti mo, kòmsi ki pou ta fè ti pwezi, pa egzanp, foure dwèt nan je lanmou, kòmsi kèlke ti, èske se metafò, men kèlke ti bagay kòmsi ou ta kalifye, kòmsi lè w ap fè yon tèks, ou pa vle di, pa egzanp, ou wè papye an, lè w pa vle di papye an, ou chanje l, eksetera. Men se prèske pratikman menm bagay, ou pa vrèman gen yon gran diferans, e m ta di de sa ke nou konn abitye tande. Men nou konnen Bedjine li menm se yon bonm vwa, dèske il s'agit de vwa melodyez, m ta di de idantite l, de sinyati l, sa, pa gen manti sou sa. Bèl travay, vwa a byen chita, bèl vwa, sa nou pa gen deba. Pa gen deba sou sa, Bedjine gon bèl vwa, vwa trè melodyez e vwa a gen sinyati pa l. Donk, e se sa nou p ap fè deba sou sa, ou konprann? Donk, mentnan o nivo de melodi, m pa vrèman twouve gran, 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 gran diferans. M panse ke yo rete egal a yo menm, e Bedjine, bon, menm si se Bedjine ki fè mizik la, mwen konnen touch Kadilak p ap pa la, donk yo rete egal a yo menm. Men mwen menm, m gen kèlke tan, sa n ap chache nou menm, sou tout pwojè k ap soti la yo, n ap chache wow la. Nou poko janm gon pwojè pou nou di wow la. Se sa ke nou menm n ap chache. Men nou menm se melomàn nou ye, piblik lan se nou melomàn, piblik lan se fanatik. Donk, y ap jere jan ke pou yo jere. Men m panse mwen menm pou ma part, e petèt tou, paske bagay Ariana se yon bagay ki vini bloup, moun pa t vrèman okouran. Estrateji an t ap better si yo te jis chanje. Yo te ka evoke nenpòt bagay, yo pa t oblije di se poutèt koze Ariana, eksetera. Yo te ka evoke nenpòt bagay. Paske fokis lan te dwe rete sou Bedjine pou mwen, ou konprann? E gon lòt kesyon k soulve, èske se pa paske tou, e sa piblik lan t ap atann nan, kòmsi yo ateri, se vre, men sa piblik lan t ap atann nan, paske gen moun k ap di ke si pwojè a te sa piblik lan t ap atann nan, egzanp, menm jan Pouki m te marye, èske sa t ap koze, sa t ap bloke l, menm si fokis la te yon lòt kote, èske l t ap bloke l? Bon, sa yo se kesyon k ap poze, men an atandan, ann al sipòte Bedjine, ann al gade Foli Renmen, e sipòte l, bay, fè challenge, ou konprann, e sipòte atis lan, paske apre yon bon ti tan ke yo fè, menm si pou mwen menm albòm nan poko fin epuize, pou mwen menm, albòm nan poko fin epuize, e donk, men, nou renmen mizik, y ap ban n mizik. Se tout sa m te pote pou nou semèn sa nan Koze HMI, se te avèk vous Varda Love. Bisous, à la prochaine.